guys, oh my God, timoun. So, m p ap ban nou manti, m wè nou anba kòmantè a k ap mande pou pati 2 a. M manke pa lage pati 2 a, timoun, paske lè m fin record li, epitou m ap gade l back, m di, ah, m pa renmen edit la. Gon filtè TikTok te mete sou li, m pa t okouran l te sou li. Epitou, ah, m just, pou m ban nou verite, m pa t ap lage pati 2 a. Men, kòm m te deja di nou m ap ban nou pati 2 a, m di, you know what, bon m kenbe mo m, epitou mwen, bon m kenbe pawòl mwen, epitou pou m lage pati 2 a. Jan m te di nou an, m ta fè yon facial pou bebe lakay lan, vandredi swa. So, mwen kòmanse pa siye figi bebe, epitou mwen ta, pou m ban nou verite, voice over sa, se an anglè pou m ta fè l, paske pwodui yo, m pa konn kijan pou m di yo an kreyòl. So, voice over sa ap gen anpil anglè melanje ladan. I'm sorry, sorry, sorry ankò. But se konsa m ap ka jere nou. So, m pa kòmanse by using a face cleanser. Avèk face cleanser a, gon bagay mwen te achte pou m te ka make sure that, you know, I stimulate his pores, I open up his pores so the cleanser can clean it out. So, se sa m ap fè la. Apre sa, mwen siye l. Gen anpil step m pral pran pou m te ka make sure m pran swen po bebe a. So, se sa m ap fè la. Jan m di nou timoun, m rayi jan filtè ap, you know, danse sou figi bebe. M manke pa lage vlog sa. So, e poutèt nou menm m lage vlog la. So, nou better di mèsi, you know? So, kounya la, mwen siye bagay la. So, m ka mete yon lòt face mask sou figi bebe. Sa se step number 2 a. Face mask lan vini avèk de bò. Premye bò a se te cleanser a, jan m te di nou an. Dezyèm nan se clay mask lan. So, se sa, it's a grapefruit clay mask. So, li bon pou l te ka fè po bebe swa, pou l te ka fè l klere, se pou li restore the dead skin on his face. So that's what the clay mask is good for. And it smelled so good. Detan m ap fè tout sa, timoun, mwen te mete yon spa music pou bebe. Mwen mete sa paske yo di konsa fò nou pwoteje zye a. Mwen mete sa pou l te ka pwoteje zye bebe. So, kounya la, mwen mete yon bèl ti spa music pou bebe, m ap fè nou tande talè konsa. Yes, guys. So, mwen te vle bay bebe the full spa experience. Mwen te vle pou l santi tankou l nan spa. Epi tou, detan sa tou, m ap pede di l piga l dòmi, piga l dòmi, paske bebe pa mal pou l dòmi. Espesyalman depi l alèz konsa, like, epi tou l bò kote m, li pa mal pou bebe dòmi. So, kounya la, timoun, mwen prale clean bab bebe, bab mesye a. So, sa se yon pwodui bebe genyen, li itilize chak lè li leve maten pou l lave figi l, bagay sa yo, li itilize pwodui sa pou l te ka lave bab li. So, se sa mwen te deside fè pou li. Nou pral wè kote m ap lave l, epi tou m ap penyen bab la. E pa penyen non, m ap demele bab la. Kounya la, mwen mete 24 karat gold eye patches anba zye bebe pou l te ka, pou si l gen dark circles, bags under his eyes, pou l te ka soti. So, se sa mwen fè pou mesye a, li byen relax, l ap enjoy li la, tanzantan, m ap met ti byè nan bouch li, so. M trete bebe tankou yon gwo bebe pou m ban nou verite, like, that's my baby, you know? So, lè yon moun ap pran swen, ou fò make sure ou pran swen moun nan tou, you know? Bebe fè kè m kontan, m fè kè bebe kontan. So, n ap jere ti relasyon nou konsa. So, yeah, jan m di nou an, m ap demele bab lan, m ap clean li, make sure m byen clean li. Apre sa, pou m te ka rense l, apre sa, pou m te ka mete yon pwodui sou bouch bebe. Sa se lip scrub. So, sa, li fèt tankou, li prèske tankou, li feel tankou yon tè. Like, so, li sipoze tire tout dead skin sou bouch ou. Epi tou sa, se pou scrub bouch la tou. So, e sa m ta fè pou bebe. Ala nèg alèz. E sa m ta fè pou babe, timoun. Apre sa, pou m te ka siye l. E sa m ap fè pou m te ka siye l pou bebe. M retire eye mask yo nan zye babe. Mwen rense bab la deja. Apre sa, m pral mete yon face mask. Sa, se pou l releve figi a, pou l te ka, you know, fè figi a byen fre, glistening and all of that. So that's what I was doing. Tanzantan, bebe bezwen, li si tèlman jouda timoun pou fò l ap ouvri zye l pou l gade sa m ap fè. M di l, fèmen zye w, fèmen zye w, fèmen zye w. So, yeah. So, se sa mwen fè. We had a in-house date night. So, apre nou fin fè penti yo, sa nou te wè nan pati 1 an, nou te fè yon, m te fè yon facial pou babe. So, se sa, sa m te kite l sou figi bebe pou 15 minit. Apre sa, li si tèlman fè figi bebe bèl, like, tankou fò m achte pou pa m nan tou. M te achte chapstick tou, for my babe's lips. Sa m wè l pase sou bouch li. So, medam, fò nou fè ti bagay sa yo pou mari nou, you know, like, e pa toutan, you know, pou nou soti, pou nou ap depanse lajan, bagay sa yo. Gen ti bagay ou ka fè lakay, you know, like, ou gate moun ou, bagay sa yo, pran swen yo. Sa se on bagay pou bay anba zye moun nan masaj. So, e sa m ta fè pou babe, detan mask la sou figi l. Kounya la m pral retire mask la, timoun, si nou wè jan po a bèl. So, li vin, li tankou yon hydrant. Sa se on serum, lè w pete l, li, jan nou wè a, epi tou m ap pase l, m ap bay figi a masaj. Nan lòt clip la, timoun, nou pral wè, lè sa m reyalize filtè a te sou li, nou pral wè kote m retire filtè a pou m montre nou kijan figi an ye san filtè a. Se masaj, m ap mete serum nan, m ap make sure serum nan antre nan po bebe, m ap ba l ti masaj. Men, sa se bebe san filtè. Kote m ap montre nou jan m ap bay mesye a masaj nan figi pou m te ka make sure serum nan byen antre, paske facial lan fini. So, bebe ap gade, l ap di jan po l bèl. Li di, oh, bebe renmen l, he was happy. Po bebe bèl, epi tou li te swa, m te fè l manyen, lè l fini, m t ap di, sispann retire figi w nan kamera. So yes, guys, sa se pati 2, m pa t vle ban nou an, but m ba nou l anyway, so m swete nou enjoy li, ret branche pou pi plis vlog. So thank you so much pou tout moun ki, you know, renmen gade ti vlog yo. So, mwen renmen nou, bebe renmen nou, n a pale pita. Bye!.